epi timoun depi w pati premye bagay ou met nan tèt timoun nan, m ap voye chèche w pitit mwen. M ap voye chèche w. Ou konn kisa l fè timoun nan premyèman li pa respekte moun ki ret avè l an Ayiti a. Li pa vle aprann lekòl lè timoun nan vini s on ti bonm oubyen s on ti enbesil, s on timoun sòt paske l konnen paran l nan peyi etranje li pa bezwen aprann anyen. No! Pa mete l di timoun se lekòl m voye w m pa konn ki jou m ka mouri. Ou gen dwa mouri ou pa gentan antre Lozetazini. Kounye a menm ou fè l chita ap ret tann. Gen timoun yo nan segond yo kite 3 zan, 4 an ap ret tann rezidans, yo pa kontinye lekòl yo. Li pa nòmal. Ki sosyete n ap fòme? Nou fè l konnen ke Ayiti, li pa gen avni Ayiti, se Ozetazini pou l vini. E lè l vini Ozetazini, li pran souflèt paske tout tan w pa konnen, se tout tan ou pase plis mizè pou ke ou entegre w nan sosyete a. Tout sa w konnen, konesans ou pati avè l, kèlkeswa kote w ale, w ale avèk konesans ou. Pa janm bloke timoun nan pou l pran konesans, paske l pral pati, li pa bezwen al lekòl ankò. Paske l pral pati, timoun nan sipoze al lekòl lavèy jou l ap pati an, li lekòl. Nan demen l pran malèt l ale, kisa l ap deranje? Konesans se richès. Ou pa ka bloke timoun nan pou l aprann paske l pral pati. E lè w pati a ou menm ou konnen kisa k ap ret tann li pa bò isit. Ou konnen a Etazini pa paradi, ni Ayiti pa lanfè. Nou edike timoun nou yo pou se lòt peyi al sèvi, men pou yo pa sèvi peyi nou. Fò n aprann timoun yo renmen sosyete ke y ap viv la. Aprann yo renmen peyi yo.